Wendy Mèt Flo. Mister Flo Val polivalan, yeah. Wè, wè, nou pèdi fyète. Chak jou son kesyon kidnapin, son kè sote. Se gang k ap dirije Leta demisyone. Chak jou n ap konte kadav, pa gon moun ki di ase. Chè. Monchè, David, David. Sa se zanmi m yo ye. M gen kèk tan m pa wè nèg yo, men kounya jodi a m resi ap bat nou konsa, men nèg yo kou. Sa yo di m fè menm? Poukisa nèg, waw! Sa k pase menm? Nèg sa yo se zanmi m yo ye. Kisa yo tande m di de yo? Kisa yo wè k rive m? Kèt! Èske sa pa vin enkyete? Èske sa vin enkyete mwen la? Sa son zonbi m wè. Non, sa son zonbi, sa son zonbi, mezanmi, sa son zonbi. Mwen menm wè nèg la, mezanmi, pandan m ap pale avè l, sa son zonbi. Waw! Sa son zonbi, mezanmi, m wè la, sa son zonbi, m pa konn, m pa konn, m pa konn. Oh! Yon zonbi a vin enkyete m wi. Sa son zonbi, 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 mezanmi. M pa konn dòmi aswè a, m p ap gen dòmi, m p ap gen dòmi menm, sa son zonbi, mezanmi. Ki pou m fè avèk sa menm, m pale avè l menm la. Waw! Pase la, mwen menm avèk mesye. Wè, jodi a fò m kwaze avè yo kanmenm. Paske nèg sa yo, m konn pale deja, men m pa konn sa k fè pou yo wè m yo kouri. Wè, jodi a fò m rankontre yo kanmenm nan ri m. Fò yo di m poukisa yo kouri an. M pa renmen nou. Waw! Sa nèg yo tande de mwen? Nèg yo se zanmi m yo ye, poukisa menm? M pa ka rankontre avèk nèg yo, yo wè m yo kouri. Sa k pase konsa? Daniel e David, men sa k pase konsa? E nou te byen anpil, men jodi a depi yo wè m yo kouri. Waw! Antouka, fò m rankontre avè yo jodi a. Fò m rankontre avè yo jodi a. Lavi a se konsa l ye wi. M pa konn sa k fè sa jodi a, ki fè nèg yo wè m yo kouri. M pa konn sa k fè sa. Si jodi a nèg yo kapab ap minimize mwen, yo wè m yo kouri. M pa konnen, bon m pa ka di sa tou se minimize. Men kanmenm, m bezwen wè yo kanmenm. Fòk mwen wè yo kanmenm. Pwomèt ou, ou kenbe pwomès mwen. Ou pa di, oh, madanm mi an ban m manti. Ou kenbe pwomès mwen. Oh, mèsi, madanm mi. Kay pou ou, ouvè kò nan kay ou. Pita m ap pote papye kay ou ba ou, tout bagay ou nèt, m ap pote l ba ou. Ok, m ap vini, vin antre nan kay ou. Bonswa. Kòman ou ye? Kòman ou ye la menm? M pa pi mal non, ann avanse bò isi. Oh. Lakay ou m ta prale wi, kòman kò a ye? M byen, wi, gras a Dye. Ah, m te byen bezwen w. Se vre? Lakay ou m ta prale, madam Sofia. Oh. M ta pral lakay ou a pou m te pote w rapò pou jènòm ki lakay ou a. Paske Tou avan yè la jennonm mwen kwaze ansanm avèk mwen, se pa de vye bagay li pa di m. Antanke granmoun ke ou ye, e m pa panse ke ou ta mete w nan plas granmoun sitirè, jis pou w ta rive ap tolere jèn gason sa mwen wè ki lakay ou a. Kòm premyè fwa mwen te ale lakay ou, mwen te wè jennonm nan lakay ou a, byen ke m te pale ansanm avèk li dwòl, men m pa t janm panse se te yon moun nan nivo ke mwen wè li ye a, m pa t janm panse se te yon moun ki te nan nivo sa ke li te ye. Monchè, Sofia, jennonm sa li pa yon bon timoun ditou. Li vrèman maledve. Li maledve anpil. E gen de seri bagay jennonm sa ap fè. Kòm ou pa konnen se yon sèl kote ou chita, si ou te konnen, ou t ap fè yon lòt refleksyon. Se Depi maten m pa wè David non, fò m fon chita tann li la poutèt fò m depi aprè kouri a la m pa wè David menm non, fò m pale avèk David wi, mwen bagay sa m pa ka konprann li. On nèg mouri pou w wè l avèk 2 grenn je w ankò. Fò m rankontre ak David pou m pale bagay m ap tann li la. Si w te konnen, ou pa t ap tolere l lakay ou a. Ou pa t ap tolere l ditou. Sa w di m la pitit mwen? Se sa. Se konsa. Bon, kisa nou te genyen menm? Pou m byen di w, madam Sofia, m pa gen anyen ansanm avèk jèn gason an. M sèlman kwè m te. Sofia, mwen te rele l yon fwa, mwen te pale ansanm avèk li. Aprè sa, m pa gen anyen ansanm avèk li. M pa gen anyen avè l. Men se jis, m te retounen kwaze ansanm avèk li ankò. Sa jennonm sa di m, franchman. E sa ke l ap fè tou, mwen sèlman kwè. Si w te konnen, ou pa t ap tolere l lakay ou a. Sa w di m la a? Daniel pa m nan, m pa kwè l yon moun konsa. Li pa remake m sa. Daniel p ap janm fè yon bagay konsa paske m konnen Daniel p ap fè w sa. Sèlman ou di sa, m konn bout ou wi. M konnen w Mia. Mia m konnen w. W ap di sa l pa fè, m konnen w. Paske l p ap fè w bagay konsa. Sa w di m nan, m pa kwè l ap fè l. Li pa pwouve m sa. Ok. Talè w ap rete konsa w ap wè machin polis debake lakay ou a y ap arete ni ou menm ni Daniel. Fè sitirè pou mwen. Mia! Ey! A pa se yon derespektan w te ye? Yo pote m rapò pou ou deja. M pa t janm konnen se yon moun konsa w te ye. Ki moun mwen ye? Wi, m pa konnen se yon moun konsa. Dayè m se yon viktim. Ok? Mwen se yon viktim. M pa okenn move moun. Yon sèl bagay ke m di w paske mwen konnen w lontan. Men kounyela si ou vire antanke granmoun sitirè, m tou vin avèti w. Y ap vin, polis ap debake lakay ou a, y ap arete ni ou menm ni Daniel. E kèlkeswa sa yo jwenn yo pral ansanm avèk li. Ok, ou mèt poze w. M poko janm kwè. Gade men. Nou se zanmi men nou se zanmi wi. Genlè non ou lè pou mwen. E mwen menm. Sa k pase menm? Chè, m poko fin janm, m poko janm kwè. Men gade m. Sa w gen nan men? Sa w gen? Yo di w mouri. E sa k fè m pa ka kwè. Fòk David ta la pou l ta wè evènman sa. Monchè, se avelekete menn, se avelekete. Mwen nou wè m deja, mwen nou kouri, mesye, nou minimize m. Men non, e pa nou, e pa fòt nou. Poutèt nou oblije kouri, yo di w mouri, yo zonbi w. Monchè, fon ti repè pi lòt bò, poutèt m poko janm ka kwè si e ou menm ki zonbi. Avelekete menm. Pa janm serye konsa. Anben. Ou se yon viktim? Wi, m se yon viktim. Nan kisa w viktim nan? Bagay ou pa konnen e ou pap janm konnen kounye a. Se sa k fè mwen vin avèti w pou Daniel wa. Mwen vin avèti w pou li. E si w pa pran byen avèk Daniel sa, Mwen tounen di w ankò, y ap mare w tankou yon krab ansanm avèk Daniel, y al depoze w nan komisarya. Lè sa se ou k ap wè l. Lè sa w ap konnen nan kisa m viktim nan. Se pa sèl Daniel non. Yo pote m rapò pou ou deja. Yo pote m rapò pou ou deja. Ah bon? Wi, yo pote m rapò pou ou. Yo pote w rapò pou mwen deja? Wi. Ah, m byen kontan yo pote w rapò pou mwen deja. Antoulèka, poze w. Ou gen pou tande, tande. Ou gen pou tande, ou gen pou wè. Paske yo pote m rapò pou ou deja ou menm. Ok. Ok. Madam Sofia, m ba w legen. Chonje m avèti w. Trè byento. Anben, kote w te ye menm? Monchè, nou se zanmi m. Yo di m mouri, men m pa t mouri vre. Monchè, m pa t la. Jan m wè kò bò isi a ap maltrete a. Monchè, m te reziye m, m te fon kite zòn nan. Men anpil moun te di m mouri. E m pran nouvèl tou, yo di ou menm David, nou di yo di m mouri. Men m pa t mouri. M te sòti, m al vizite yon zòn. M parèt kounye a, m tande pwoblèm nan, m tande bagay yo. M parèt m fè pou m fè nou wè m, mesye. M la. Bueno, kòm ou di avele ke te se ou w ap viv, ban m di w yon bagay. Ou konnen koz de ou papa m oblije ap veye anwo m ap veye anba, lavi m endepandan wi baz. Monchè, mwen pran nouvèl la. M pran nouvèl la. David bay tèt li pwoblèm, ou bay tèt ou pwoblèm Daniel. Men jodi a se mwen menm k ap pale avè w la. Ou pa bezwen desi de sa. M byen kontan ou vini. M retounen ankò. Li menm dam. M retounen. M retounen pi byen toujou. Ou konnen koz de ou papa m oblije ap veye anwo m ap veye anba, lavi m endepandan wi baz. Monchè, mwen pran nouvèl la. M pran nouvèl la. David bay tèt li pwoblèm, ou bay tèt ou pwoblèm Daniel. Men jodi a se mwen menm k ap pale avè w la. Ou pa bezwen desi de sa. M byen kontan ou vini. M retounen ankò. Li menm dam. M retounen. M retounen pi byen toujou. M kontan wè w pou le moman la menm ke m pat kwè se ou men m kontan wè w men fòk m ap rankontre avèk David m ap esplike l sa men n a rankontre pou n pale yon lòt kote men poutèt e nan lari m te ye la m t ap fè yon ti sòti m ap ret lakay la men pa gen pwoblèm m kontan wè w papa. Ebyen pa gen pwoblèm se avelekete di David pou mwen m retounen e pat mouri m te mouri se yon kote m t ale m t al vizite yon lòt peyi men jodi a m tounen salye misye pou mwen nèg mwen. Bon kouraj papa. M kontan rejwenn ou. Bondye beni w frè m. Amen. Gade cheve madam Mia fè m bèl. Mesye. Timoun pa sa e li menm. Sa m t ap wè nan raje a nan bwa a timoun lari a. Kòman w ye? Bon gade bèl linèt ou genyen. Sa k ap fèt menm? Ou bèl wi. Ah, pa di moun nan lari non la, jan m wè la la, ou pa sanble yon timoun lari kounya non. Ou toujou nan lari a? Ah, jan m pote jwenn yon moun pou ou. Se mwen ou pa t vle al jwenn? Hein? Ti pitit, m ap chèche w nan lari a, poutan yon lòt moun gentan pran w, pa vre? Ou ap chache. Kèt. Jan bagay la ye la, si m pa aranje m li pap bon mwen non. Paske m pa konprann sa bòs la fè a menm. Bòs la gen kè, li pran ti pitit la, li deplase l kote l te ye a, sa vle di l ap chèche m. M konprann wi, m ap prepare yon kou pou li. Sa pap pase konsa. Sofia? Madam Sofia? Wi? Oh oh. Kote w ye la? Oh oh, vin non, avanse. Men m la wi. Wi. Ah, e pa de tout anndan kay la m ap chèche w e la w te ye? La, m chita pitit. Pran ti chita la. Ah, m te nan lari a la. Kòman w wè lari a menm pitit? Bon, ou konnen. Tou menm jan kounye a men. Jodi a pa gen solèy. Wi, depi maten tan an sonm wi pitit. Ah wi. Hey, m pa konprann bagay yo, m pa konn kòman tan ap ye nan semèn sa non pase m pran lakay ou. Pitit, maten an m soti nan lari a la, pitit, m kontre avèk fi k rele Mia. Oh, w te nan lari? M te nan lari a, pitit, m bare avèk fi sa, pitit, e pa de tenten l pa di m non. Sa w te gen avè li menm? Anyen m pa gen avè l, pitit, m pa gen anyen avè l, paske m kontre avè l, menm kote m kontre avè l la, se konsa l lage pou mwen. A, pitit mwen, m jwenn. Mia sa fè yon bagay poutèt menm mwen menm Mia sa gen pwoblèm avè m poutèt li pwomèt mwen. Li pwomèt ou? Wi, li di m konsa, l ap vin avèk chèf lakay mwen. O, e pa de dega l di m l ap vin fè lakay mwen. Kòman l ap vin ak chèf? Ou, sa w fè l? Ou pa fè l anyen l ap vin ak chèf? M pa konnen paske li di m l ap vin ak chèf lakay mwen. M ap tann li. E vle m pa vle fè kèlke bagay ki mal, men lè w tande yon moun li pwomèt ou pou l, si w wè w te ka fè l yon bagay avan, w fè l li avan. Poutèt moun sa yo, moun ayisyen sa yo wè a yo gen move kè. Wi pitit, e pa de, e pa de, e pa de. Anben, n ap tann li ak chèf la, poutèt chèf la se nou menm, se nou e, li gen souf, li gen lang pou l pale, menm jan nou ka pale tou. N ap tann li. Wi, m ap tann li. Paske mwen menm m pa konn nan pwoblèm avèk moun. E li menm k ap chache, e li k konnen. Madam Mia sa ap chache yon bagay. L ap chache yon bagay avèk nou. Antouka, pa gen pwoblèm non. Anben. M pral antre anndan, m pral retire rad sou mwen, konn depi maten m te deyò. Ben wi, depi maten m deyò. Fò m al fè ti benyen, met rad sou ou. M pral fè sa. Enben ale non. Ok. Ok. Ti pitit, m ap chèche w nan lari a, yon lòt moun gentan pran w, pa vre? Chache. Wi, m ap chèche w. Ou pa t konnen m te gen yon randevou ansanm avè w, ti pitit. Kote m jwenn ou, m te di w pou w al lakay mwen ansanm avè m, m ap peye lekòl pou ou, m ap pral mennen w legliz. Ou sonje m te di w sa? Kounye a, jan m wè w bèl la la, ou di m konsa, gon moun ki pran w, pa vre? Wi. E, bon, di m non, kòman moun sa trete w nan trete w? Èske moun sa pran swen w? Li mete w lekòl? Li pran swen m, wi. Ok. Oh, non mèsi, m pap kapab. Ou pap kapab? Non. Tèt chaje. Poukisa ou pap kapab menm? Men si moun nan ap matirize w. E si, m di w si moun nan matirize w, kote w ye a ou alèz? Ok, moun sa trete w, li byen pran swen w, li byen trete w, pa vre? Wi. Li mete w lekòl? Non. Li pa mete w lekòl? Li poko. Men l ap mete w? Si l pap mete w, di mwen, m prè pou de bwa m ouvri pou m pran. Ou sonje m te di w sa? E legliz, li pa mennen w legliz? Se yon moun ki konn al legliz li ye? Wi. Oh, li mennen w legliz. Ou pa ban m bon repons. Li mennen w legliz, wi? Wi. Ok, men sèlman lekòl li poko mete w. Enterese l pou l mete w lekòl, li pa mete w lekòl, men ou pa ka ban m adrès li kote w rete nan zòn li? Non. Si moun ap maltrete w, m ap vin chèche w. Hein? Oh. Matirize. E lakay mwen m ye, mesye. Oh, lakay ou ye? Sonje de 50 000 dola m t ap pale w la? Wi, ou t ap pale m de 50 000 dola. Yo ba w kòb sa? Wi. Ou jwenn kòb la? Wi. W ap byen pase la kounya. Mwen byen kontan. Ou konn tande byen kontan? Mwen byen kontan. M wè w byen bèl, byen fre, vizaj ou chanje. M byen kontan ou pa moun lari ankò. M te priye Bondye sou sa, Bondye fè gras, m byen kontan. Ou pa tonbe nan men m, men ou tonbe nan men lòt moun. M ap priye Bondye pou moun sa ba w menm tretman ke mwen menm mwen te swete ba ou a. Ok? Yon lòt fwa? Yon lòt fwa. M kontan. Dakò cheri. M byen kontan yon moun pran ti pitit la, sa fè m plezi anpil, m swete moun nan trete l byen. Tout glwa pou Bondye.